Wè, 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 wè pwoblèm lè m di w konsa, e fò w ta fè lòt kle a. Kounye a la, si m pa t jwenn ou la. Wi, ebyen pati m ta pral pati la, e bon chans pou ou. Ok, men m di w m pa la, ou ban m kle a. Paske m antre m ap antre. Bon, m di w, m pral pati la. Ki bò w prale konsa menm? Ah, m pral vwayaje, m ap vwayaje. Ou konnen m pa t di w bagay sa, men ou konnen frè m ye, fò m di w bagay sa. M pral vwayaje la menm yo. Nèg yo di, bon di nèg yo sa non. Ou konprann mwen? Paske nèg ayisyen gon mòd, depi yo tande w ap pati. Ah, ayisyen pa vle wè bagay sa menm. Ok, wi, men. Kounya la, men bon, m ap voye w. Men m pa rantre anndan la non. M ap tout anndan la. Ou konprann? Men, al kote patnè a. Patnè sa, ou wè kiyès? Al di w sa m di w. Oh! Mesye, sa k gen la, sa k gen la, mesye, sa k gen la? Nou poze nou la, mesye? Nou poze nou la, wi. Oh! Nèg nou fout twò fre, mesye. Oh! M pa pase moun nan tèt. Bon, m di nou yon bagay, mesye, m pral gen dyaspora, mesye. Frè m pral pati. Oh! Bon, m di nou yon bagay, frè m pral pati, mesye. Sa vle di, nou pa, sa e manti m bay? Manti w bay. Nou vle wè prèv? Wi. Ebyen, ok, ann ale, mesye. Voye misye men, depi m voye misye, li pa janm prese men. Mesye, e pa manti, ann ale, mesye. Men, ou wè, men prèv, mesye, nou te di nou pa dakò. Men misye twò pati la, misye pa janm di nou sa. Pa gen zanmi vre tande. Ebyen, apa li moutre nou mesye. Ebyen, konbyen vwayaj ou vwayaje, men pa nan paradi ou prale tande. Ebyen, mesye, mwen pare. Mwen pare mete non mwen. Bi ok mesye, nou gentan wè. Sa m te di? Ou di m pa di moun sa, m di, m esplike nèg yo sa yo di m, yo pa kwè m, m di m moutre yo. Ou pap janm fè bagay sa ankò tande.